Chak sa k rive nan vi sa, si se pa t pou yon byen, se pou yon mal. Gade videyo sa jiska lafen w ap konprann kisa pwovèb sa vle di. Patnè sa ki desann moto a, li se Carlos. Li gen katran depi l ap mache lakay yon zanmi l ke l prete yon kòb. Chak lè l vini pa zanmi an ba l yon pawòl diferan. E jodi a li deside pran yon moto pou l vin kote zanmi an pou l vin dèyè kòb la. E lè l desann moto a, konbyen kòb li genyen? Kous la se 200 goud, men li gen sèlman 100 goud. L ap pale a chofè a pou chofè a pran 100 goud la nan men l e lè l fin jwenn kòb la, l ap ba l lòt 100 goud la. Men chofè a di non l pa fè kous konsa. Men li bay chofè a pawòl kanmenm, chofè a pran 100 goud la, l di l lè l soti, l a ba l lòt 100 goud la. Epi misye di pa gen pwoblèm, m antre, m ap vini. Lè m tounen m ap ba w lòt 100 goud la. Epi chofè a kanpe, chofè a fè ti plenyen, ou konnen, se de sa nèg la viv. A rezon. Epi misye antre, l al kote lòt zanmi an. E chofè a ap rale ti kouto l, l ap di m ap tann pou misye pa peye m. Epi, pandan nèg ki dwe Carlos kòb la chita, li rele madanm ni pou l fè madanm ni konnen ke li gen yon kòb la ke l ap sanble pou l al achte tè. Li deside bay madanm nan yon pòsyon nan kòb sa. Li deside ba l yon ti bagay nan li. E gade kòman fanm nan kontan, nou konnen jan fanm renmen lajan. Fanm nan kontan paske l tande lajan. An nou tande kòman misye pral pataje nan pil lajan sa ke l genyen. Ò l pa vle peye zanmi l lan. An nou swiv ansanm. Talè m ap ba ou. Bon, sa vle di la 2000. E fèy vèt sa, ki kòb? 2000 peso, 2000 peso, kenbe sa. E wouj la? Talè m ap ba w nan wout la. Pawòl sèlman. Tout kòb sa w genyen. Non cheri, ou pa ka pran sa sèlman. Hey, kiyès sa? M panse n ap gentan sou men nou. N ap wè sa k pase. Pòt frape. Lajan gentan ap mete nan pòch. Wè l gentan ap siye men l, ondirè ke l pa gen lajan. Podyab malere a, li gen katran depi l ap mache dèyè kòb la. Olye l ba l kòb la, li prefere ap ba l manti, li prefere ap blofe l. Ò, li pa teni kont de nesesite ke patnè a genyen. L ap grate kò l, l ap bay patnè a pawòl, l ap bay patnè a pawòl, l ap ba l manti. E nou ka remake ke madanm nan ap fè ti pike l tanzantan pou l di l, ba l kòb la cheri, ba l kòb la, ou pa konnen nan ki nesesite l ye, ou pa konnen ki bezwen l genyen, ba l kòb la. Men misye fenk kare bay jenòm nan manti. Rete sou videyo a la, pa deplase, paske videyo sa a gon bèl leson anndan l. Gade l jiska lafen pou nou ka konprann. E n ap gade jan Carlos move, li nève, paske sa k pase a pa yon bon sansasyon. Paske w mechan menn, ou pa moun non menn. Ou pa moun non. Ah monchè, silans, silans. Bon cheri, non, ou pa pou fè bri konsa. Ou se malpwòpte menm la, ou pa moun. Oh! Cheri. Ou pa moun, si w te moun ou tap, m tap vini la ou tap ban m kòb la, m gen 4 an m ap mache la. Monchè, m dwe w se vre, men pa paske m dwe w la m ap pran tout bagay sa nan men w. Enben sa w pral fè? Cheri. Oh! Bòs! Men. Waww! Gad yon desepsyon. Ondirè son moun k ap mande. Gade kòman l voye malere a deyò. E lè misye rive deyò a, li kòmanse chante bay chofè moto a pou chofè moto a te ka ba l yon woulib lage l bò lakay li. Men chofè moto a li menm, se pa li menm ki viv sa misye viv la. Se pa pwoblèm pa l li ye. Chofè moto a souri, l di, yo, franchman ou konn yon bagay? Ou wè si m te gen kouto sou mwen la, m t ap fouye kouto a sou ou wi. Ou fin fè m mennen w la, m dekoupe yon pakèt vye wout avè w pou m rive la avè w, kounye a ou vin pale m de kesyon ou pa jwenn lajan. Ki mele m ou pa t jwenn lajan? Misye ap eseye konvenk chofè moto a, petèt chofè moto a te ka konprann li. Men chofè moto a di l non, w ap pran wout la sou de pat ou, sou de zago w, m p ap ka pote w gratis. Misye vini pou l moute moto a, chofè moto a pouse misye lòt bò. Epi chofè moto a stat moto l, li vire pou l moute moto a ankò. Chofè a di l non, epi chofè a derape. Hay, zanmi m, gade videyo a jiska lafen. Gade kòman misye ap kouri dèyè moto a. Petèt chofè a ta ba l woulib la, l pa ba li l. W ap mande tèt ou pou ki rezon menn? Ebyen ou pral wè nan lavi, ou pa sipoze dekouraje. Pafwa gen yon mal ki dwa rive w, s on byen k ap tann ou pi devan. Misye ap mache, li angwase. Li santi l fèb, li dekouraje. Ay! E se le moman, lè misye ap mache, li wè yon valiz atè a. E misye poze tèt li kesyon, kisa k nan valiz sa? Kisa sa ye? Epi, misye pa fè tèt di, li fè yon bese, li pran valiz la, li di bon, petèt, timoun mwen yo gen dwa al lekòl avè l, paske m pa gen mwayen pou m achte valiz. Epi li kòmanse ap fè tenasite, l ap ouvri valiz la pou l wè kisa ki anndan valiz la. Misye kirye, ann di se yon valiz li ye. Anndan valiz la ou konnen pafwa kisa k konn gen. Oh! Nou wè misye pran tan. Men kisa k pase, sa k anndan valiz sa? Se le moman. Misye twouve anndan valiz la yon lo lajan, yon bon lajan. Epi misye vin santi l, misye santi sanl tresayi, kòmanse ap deboure valiz la, l ap deboure lajan. Lajan ke l jwenn nan valiz la, sa fè 10 fwa lajan ke zanmi l lan te dwe l la. Misye ap gade bagay la avèk tristès, misye bese l ap kriye. Paske, imajine w si moun nan ki dwe l kòb la te ba l kòb la ke l dwe l la, li pa t ap jwenn kòb sa ke l jwenn atè a. E si chofè moto a te ba l yon woulib, li te lage l bò lakay li, li pa t ap jwenn kòb sa atè a. Zanmi m, m espere ke videyo sa edifye w. M espere ke w pran leson ke videyo sa bay. Paske pafwa gen mal ki konn rive w nan vi an, se yon byen k ap tann ou pi devan. Gen yon desepsyon moun konn fè w, se yon byen k ap tann ou pi devan. Pafwa, desepsyon yo konn la pou fòme nou, pou ban nou matirite. Donk, pa kouri kite anyen, pa kriye lè w twouve w nan yon enpas difisil, paske je Bondye fikse sou ou, ou pa konnen ki plan k ap prepare pou ou. Misye kontan, li di Bondye mèsi e l vire l ale. Abòne ak chanèl la, paske sa a pa anyen devan sa k ap prepare. Nou renmen w anpil.